Moïse Donald, Paul Rosemond, pa etone, se menm moun nan. Antouka, kit ton, kit ta, Anba kòd! Anba kòd! Anba kòd! Se yon gwo chèf gang. Li fè prizon 2 fwa deja. Li patisipe, li menm ak tout akolit li yo, nan plizyè kidnapin. Li avwe bay lapolis ki kantite zam li gen lakay li, aprè sa yo te jwenn nan men l. Bon, ki kantite non ou te genyen? Paul Junior. Paul Rosemond. Paul Rosemond. Maurice Donald. Maurice Donald. Théosid Rosemond. Sa vle di, sou konbyen non ou te ap fonksyone? Sou 3 non ki ekri yo, Paul Rosemond, se la, pandan yo di se pa Rosemond m rele kounye a, yo di Paul Rosemond, m di wi, men se pa yon non m te konn fonksyone sou li, men m fonksyone sou 3 non. Èske ou menm ou konsyan ke ou patisipe deja nan kidnapin? Wi. Konbyen fwa? 2 fwa. Nan ki ane e ki moun yo ye, ki kote? 2012, 2013. Dam nan mwen pa sonje non l. 2012 la kiyès li ye? Se yon dam nou te kwaze sou Tijwa, mwen pa sonje non l. Nan ki zòn nan Tijwa? Lè w pral sot sou Bravèna. Yon jèn moun li ye oubyen se yon granmoun? Yon jèn moun. Yon fi oubyen yon gason? Yon fi. E nan kisa nou te pran l lè sa a? Nan yon machin. Ki mak machin nan? Yon Kia. Kia. Ki kote nou t ale avèk li? Nou t ale Kafou Fè avè l. Nou pa t ko mande kòb? Nou te mande kòb. Konbyen nou te mande? Nou te mande 300 000 dola. Konbyen yo te gentan ba ou? Yo pa t ba nou kòb. Ok, kontinye. A konbyen nou te rive? Nou te fè rive ak paran yo. Ki kote lapolis jwenn zam sa yo? Lakay la. Ok. Lakay ou? Wi. Lakay mwen. Ki kantite zam ou di nou gen? 7. Sa w ye menm? Alò, komisè, lapolis jwenn 7 zam nan men w? Ou responsab pou bay tout sa w ye. Nan komisarya ou ye? Non, m pa komisarya. Mwen eksplike w byen, kòmandan. Se Simeon Yves ki te vini avèk yo lakay la. Li fèt Lafon. Anba kòd! Anba kòd! Anba kòd! Se youn nan akolit Paul Junior. Se non sa l te ba li. Nan dènye kidnapin yo te fè sou yon timoun, yo te mande yon ranson 200 000 dola. E se Lifèt Lafon ki te chaje pou al pran ranson an. Poukisa w la? Paske m fè zak m pa t dwe fè, m patisipe nan yon kidnapin. Ou menm avèk Paul Junior, kiyès ki pi gwo chèf? Bon, sa vle di, li ka pi gwo chèf pase m, paske. Talè, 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 talè. Tande kesyon m nan. Li menm. Hein? Li menm. Li menm kisa? Pi gwo chèf. Sa k fè w di sa? Paske nan moman, kèk bagay li ka plis konnen pase m. E sa? Sa vle di, bon, sa menm ka di pi gwo chèf, paske travay ki te fèt la, li jwenn plis pase m. Sa m ka di. Kot lòt 38 la? Nou gen 8 zam, lapolis jwenn 7 deja. Kot uityèm nan? Bon, sa vle di m pa konnen mwen. Sa m te konnen gen li m te mennen al bay m pou byen. Si gon lòt, se pa li fèt ki konnen. Lapolis mete anba kòd Fanfan Soufrans. Anba kòd! Anba kòd! Li enplike nan divès kidnapin. Nan lane 2011, li menm ak gang parèy li yo te kidnape yon dominikèn nan zòn Pèleren. E malgre ranson ke yo te bay, yo te sakrifye dam nan. Premye kidnaping nan ou te ale a, sa k te pase? Renel pran kòb la, li di yo pa t ba l kòb la. Epi li di l fè m ale touye, Christopher touye m. Konbyen kòb? M pa konn konbyen kòb li te bay. M pa konn konbyen kòb li te bay. E ou di ki moun? Renel. Kiyès ki Renel la? Li nan prizon. Renel kisa? M pa konn siyati. Sa w di m li fè? Li di yo pa ba l kòb la. Li di fè Christopher touye l. Touye kiyès? Kiyès? Dam nan. Ki dam sa? On fi. Ki nasyonalite li? Dominikèn. Dominikèn li te ye? Wi. Se ki bò nou te kidnape l la? Pèleren. Tire l tire l? Wi. E kiyès ki tire l? Renel di m li fè Christopher tire l. Renel di m li fè Christopher tire l. Yon fwa ankò, li enplike nan dosye kidnapin yon sitwayen nan zòn Fermat, e se li menm ki t ap siveye moun nan. Pou ki rezon yo te kidnape l? Bon, se rele yo te rele m. Se rele yo te rele m. Nèg yo te rale zam sou li epi yo kidnape l. Le Journal d'Haïti. Nèg yo? Kòman nèg yo? Li fèt, li fèt, li fèt a Demorez. Ou pa t la ou menm? M te la, e m te kanpe dèyè l. Ki zam ki te nan men w? M pa t gen zam nan men m non. Ou pa janm gen zam nan men w? M te gen zam, m pa t gen zam nan men m non. Wi, ou te gen zam nan men w, ki zam li te ye? E pa t nan moman sa m te gen zam nan men m. Se menm zam yo an, lè yo fin kidnape l epi yo te ban mwen. Pou ki rezon nou fè l? Bon, e li fèt ki di li rekonèt misye, misye gen kòb. E misye pou l kidnape pou l ka jwenn yon kòb. Li fèt ki rale zam nan sou li a Demorens. Epi l kanpe, epi l desann. Epi mwen m pase m pran volan, epi nou monte epi n al avè l. Se yon moun ou te konnen? Li fèt rekonèt li, wi. Ki moun li te ye? Yon gason. Ki bò li te rete? Fèmat. Konbyen lajan nou te pran nan men moun sa a? M pa konn konbyen kòb li te bay. Konbyen lajan ou menm yo te ba ou? 30 mil dola ayisyen. E lòt de patnè yo? M pa konn konbyen yo te ba yo. Men konbyen kòb nou fè antou nan kidnaping nan? M pa konn konbyen kòb yo fè antou. E ou menm, konbyen kòb ou fè antou? 30 mil dola yo ban mwen. Non, ou menm, konbyen kòb ou fè antou depi ke w ap fè kidnaping? 30 mil dola. Benji Dasien. Anba kòd. Li enplike nan yon gang ki espesyalize yo nan zafè kidnapin. Dènye an dat yo te fè, yo te mande yon ranson 50 mil dola. E li te anvi enplike tout moun li jwenn nan dosye a. Li fè lapolis pwonmennen kay dènye sitwayen pezib nan zòn nan ki, podyab, pa konn anyen nan magouy. Yon bagay kidnapin. Ou te nan kidnapin? Petèt sa mwen la. Ou menm ak kiyès nan kidnapin nan? Non, e pa moun m konnen, e sèl Kesler a Titi. E sèl Kesler a Tita. Ki avè w? Ki mwen konnen. Depi kilè n ap fè kidnapin? Se la premye fwa bagay sa m patisipe la. Pou konbyen kòb nou te mande l la? Se pa mwen ki te fè negosyasyon. Kòm, konbyen kòb negosyasyon te ye? Nèg yo te mande 50 mil dola. Nou te libere moun nan? Michel Bidot. Anba kòd. Anba kòd. Sitwayen sa a spesyalize l nan brakaj. Sètansi, ak rezo nonm sa a monte nan peyi a, pèsonn pa ka al pran lajan labank trankilman. Li gen gang li k ap enfòme l kiyès ki al labank, a ki lè moun nan te ale e ki kantite kòb moun nan te pran. Sa w tande a, se yon kòb yo te ba w kenbe pou yo, yo pran sa. M ap di pou jenès la, pou paran k ap gade la, endividi sa a arete ak 3 ti jèn fi ki pa depase laj 18 an non mezanmi. Yo pa menm konn kijan mesye a rele. Yo sèlman rankontre l e yo pwofite jwi lajan yo avèk yon kòb yo sot vòlè. Yo pa konn mesye a ni an pent ni an penti kon di granmoun yo. Men nan kisa jenès peyi nou tonbe wi. Men nan nivo sosyete nou an deprave wi mezanmi. Sitiyasyon ekonomik peyi nou, paran demisyone, pèsòn pa vle pran responsabilite yo epi bagay la ap dejenere. Sosyete a an peril, les familles sont en péril. Legliz, lekòl, vodouyizan, komèsan, antreprenè, Ayiti tout antye, nou pa wè kidnapin antre nan mœurs nou kounye a. Fòk sosyete nou an pran yon lòt pozisyon pou stope kesyon kidnapin nan. Tout sektè touche e viktim de fenomèn sa a. E malerezman, prensipal enfòmatè yo se yon moun ki nan sen nou, yon moun ke n konn ede, yon moun ke n konn fè viv. Se yo menm ki bay fonksyonman nou, ki bay kòman nou viv. Yon seri de ti jèn 16, 17, 18.